Sa gen, sa gen, sa gen kontan konsa menm. Ou pa konnen konsa depi m nan baz, depi m nan baz se konsa menm. Menm si n ap pran yon baz la. N ap pran ti son, n ap pran ti son. Ba nou son, ba nou son, ba nou son. Nan prizon m vle ale. Yeah, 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 yeah. Pou chak jou m ka manje. Ap byen pase la. Se ki ki respekte. Woy, woy. Tèri an fout pyeje. Waw, waw, waw. Gen plezi la, gen plezi la. Yo, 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 sa k ap fèt? Mesye yo, sa k ap pase la, mesye? Mesye, m gon nouvèl ki tonbe tou nèf. M pral fè yon kòb. Di m non. Anèl fèk ban m sa. Anèl ki ban mwen epi m nan moun pou li. Ou pa t wè ti jèm, ou pa t Ki jan w ap pale m nan? Ou pa patnè m monchè. Ou pa t wè Odma pou mwen, baz ou ta di Odma voye youn pou mwen pou m jere tè a pou mwen. Anèl ban m afè m, n ap griyen dan nou. Hein, kiyès? Tèt kale? Tèt kale. Anèl, Odma fèk kidnape yon zòy nan mande Bondye 6 milyon dola, Bondye di mete l nan lanfè tann li avè l.